Wi, sa k ap fèt, nou konnen l deja Eskivi. Jodi a n nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou ki se kòman w ka mare do ak nou. M ap di tout moun mèsi, moun ki pataje, ou menm ki like, ou menm ki m te ka di w ki abòne, m ap di nou tout mèsi e m p ap neglije lage plis videyo pou nou pou m fè kè nou kontan. Nou konn bagay yo deja. E m ap tou pwofite tou reponn kèk kòmantè ke kèk moun ki abòne ansanm avè m fè, paske m pa ka konnen, m pa ka fè videyo sou tout kòmantè yo, men m ap tou pwofite reponn kèk kòmantè anvan menm nou pase nan videyo a. Gen kèk moun ki poze m kesyon ki parèt vrèman esansyèl, e la gen yon moun ki poze m kesyon, èske li sipoze lave cheve a chak jou? Non, ou pa sipoze lave l chak jou. Ou ka lave l ann di chak 2 semèn oubyen 3 semèn. Se yonn nan rezon tankou lè w ap benyen, ou sipoze mare l. Ou met durag ou, men ou sipoze itilize yon durag pou sa. Ou wè sa m di w lan? Itilize yon durag pou lè w ap benyen, paske ou konnen ou pa ka ap mouye tout durag ou bagay sa yo. Ou sipoze itilize yon durag pou w ka benyen ansanm avè l yon fason pou cheve a pa mouye, paske ou konnen w ap pase pomad chak jou, w ap pase lwil, e lè cheve a mouye, li vin p ap bon pou li. Sa vle di ou ka, ann di gen moun ki, mwen menm tankou m ka lave l ann di chak 2 semèn, yon moun ka lave l chak semèn tou, ann di chak samdi. Li pa yon pwoblèm, men lave l chak jou an non, li p ap bon pou ou. E gen yon lòt kòmantè ankò yon moun fè, li mande m èske li ka sèvi avèk nenpòt lwil. E wi ou ka sèvi avèk nenpòt lwil, men ki se lwil ki ale ansanm avèk cheve w. Tankou mwen menm m sèvi ansanm avèk lwil zaboka. Sa vle di, ou menm ou ka sèvi avèk yon lòt lwil ou panse ki ale ansanm avèk cheve w, paske ou pa ka ap itilize yon pwodui ki pa ale avèk cheve w, paske otomatikman ou sèvi avèk yon pwodui ki ale avèk cheve w, l ap fè cheve an pi bèl pandan w ap fè wiv la, l ap parèt vrèman, vrèman, vrèman bèl. E gen yon lòt moun ankò ki poze m kesyon, èske, osa, konbyen tan sa ka pran pou l gen wiv lan? Bon, sa pral depan, paske motivasyon nan kisa l ye, se bwose cheve w. De otomatikman ou bwose cheve w anpil, ann di, nan maten ou bwose, e pandan w gon ti tan tou, menm si w nan travay oubyen lekòl, ou tou al a bwòs ou, fè yon ti bwose, depi l pa deranje lòt moun ki bò kote w oubyen nan anviwònman w, bagay sa yo. Ou bwose tanzantan, tanzantan, ann di pou pi piti ou ka pran yon mwa, lè w gade w wè wiv ou bèl nan tèt ou. Ou wè sa m di w lan? Wiv ou vrèman bèl. Bon m wè si pa gen lòt kèk kesyon ki enpòtan ankò. E Ya, gon moun ki poze m kesyon èske si cheve l ba, èske l ap ka fè l? Nòmalman lè cheve w ba l pi bon paske otomatikman w ap bwose l, ann di depi nan baz, cheve a ap pran fòm, l ap grandi avè l. Men pa kont lè w fè wiv lan avèk jan moun yo di an pididi, yon fason pou n konprann li pi byen, tankou lè w fè pididi ansanm avèk cheve w wo an, e kòmsi m te ka di w li rete nan mitan, ann di se pwent cheve an sèlman ki pran fòm nan. E sa k fè w tankou lè w koupe cheve w tankou ann di w ap fè pididi an la epi w di a bon m eseye koupe cheve an ba. Lè w koupe l ba, ou vin pa wè pyès pididi. Sa vle di pa gen menm yon ti tras ki rete. Se paske tankou w fè l avèk cheve w wo, ann di se anlè a l te ye, li pa t nan rasin nan. Men pa kont lè yon moun kòmanse avèk cheve w ba, li tou kòmanse avèk rasin nan depi nan baz, w ap wè pididi ap mande anraje otomatikman ou mèt koupe l, w ap wè l toujou rete anba. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di li pi enpòtan lè w fè cheve sa, lè w fè wave lan ansanm avèk cheve w ba ke lè w fè l wo. Ou ka fè l yon ti jan avèk cheve an pa tèlman wo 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 wo. Ou wè sa m di w lan? Men tankou lè w fè l wo wo an, se sèlman anlè a k ap pran, anba a p ap pran. E Ya, m panse m reponn kèk kòmantè, e ou menm ki bezwen kèk enfòmasyon tou, ou bezwen poze m kesyon, fè l nan seksyon kòmantè a, m p ap neglije reponn ou, menm si m pa fè yon videyo sou li, men pandan m ap fè yon lòt videyo, m ap reponn kèk kòmantè. Ou wè sa m di w lan? E, bon, nou pa prete, n ap pase nan videyo a kòman pou w mare durag nan tèt ou. E, men se yon videyo reyaksyon li ye, se yon patnè m kwaze, misye vrèman fè videyo a byen paske gon pakèt moun ki fè erè nan sa, tankou lè y ap mare durag la, yo vin fè durag la fè yon ne dèyè a men ki vin pa bon pou ou paske li vin gaye cheve an, li vin gaye cheve an pou moun k ap fè wave 360 yo, tankou yon moun k ap fè menm stil wave ansanm avè m, tankou lè w mare durag ou nenpòt ki fason li vin jwe dèyè a, li vin fè l parèt lèd. Tankou la, n ap gad videyo misye an la, E Wè la, yeah. Misye pran durag lan la, li pase l, li vin fè l kwaze. W ap wè, misye drese durag lan nèt, li vin, o sa, durag la nèt, li vin pran fòm manch durag la, li ouvri l nèt pou l pase l. On fason pou l pa twò pliye, paske gen moun dabitid ki renmen mare durag la, vin fè l tounen yon ti boul la, ki pa bon pou ou. Tout sa w ap fè efè sou cheve an. Yeah, wè la, misye vire l nòmal. Lè l vin rive dèyè a, misye pa fè, li pa fè ne an. Se lè w fè ne an, li vin gaye cheve a. W ap wè la, misye pa fè ne an. Misye sèlman annik pase manch durag la nèt, li vin kenbe l nan bò sa, Yo, m vrèman, vrèman renmen jan misye mare durag lan, li vrèman parèt bèl, epi li pwoteje cheve an tou, li pwoteje wave lan, paske ann di, anpil moun ka fè wave pa sansib pou wave lan, mwen, ann di, menm si se mennaj mwen, mwen tèt mwen, m gade l. Yo, paske m pa renmen lè wave la gaye menm, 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 menm. Men fason misye mare durag lan, li vrèman parèt enpòtan, li vin pa gaye cheve an. Ya, m ap tou pwofite tou pou m ka tou montre n kòman misye, ann di, jan misye ranje durag la, e pou n ka gen plis eksplikasyon. W ap wè, lè misye ap fè, lè misye ap ranje l lan, misye pran manch lan, w ap wè misye detire l. Misye vrèman detire l paske, ann di, gen moun lè y ap mare l, li just mare l konsa. Men lè konsa li vin fè efè. Li vin fè efè sou cheve an konsa tou, li vin ba w tèt fè mal tou. Yon moun ki pa abitye ansanm avèk durag, ann di yon moun k ap fè wave pou premye fwa, wè sa m di w, lè w mare durag la konsa, li vin fè efè sou cheve an, epi li vin fè efè sou tèt ou tou, li vin sere l twòp. Men pa kont, lè w pran l, ou elaji l konsa, li vin pi bon. Ou elaji l, ou mete l sou tèt la nòmal, la vin fè pi, m te ka di w efè a vin parèt pi nòmal epi li bon pou sante w tou. M ap tou pwofite di nou tou, pa neglije tcheke m sou Instagram, paske ann di, m vin avèk nouvo pwodui pou nou tou, e gen moun ki pa t konn sa, sa se Durag Skivi 360, aprè sa make Durag Skivi 360, nou gen tout koulè, sa vle di pwofite ban m bri sou Instagram, ou menm ki Brezil, Chili, Sendomeng, Pa gen pwoblèm, m ap ka voye l pou nou. Gen bèl durag, nou gen tout koulè, wè sa m di w lan. E konsa tou, nou fè ann di, e nou ka pèsonalize non an ladan l. Sa vle di ou ka di, bon, m ap met non m ladan l, mwen menm m ka fè l pou ou. Wè sa m di w lan. Pa neglije ban m bri sou Instagram e Facebook tou, paske anpil moun ap mande m nimewo, men m p ap kapab ba nou nimewo a, men depi nou ban m bri sou Instagram, m p ap ba nou manti, m ap reponn nou rapid rapid. E ou menm tou k vle pase kòmand ou, ban m bri, di m koulè w vle a, epi mwen m ap voye modèl yo ba ou, si w vle pèsonalize non ladan l tou, san pwoblèm. M ap pwofite di tout moun mèsi, ou menm ki pa neglije pataje, like videyo m yo, mèsi anpil, e ou menm tou k gen pou fè l tou, mèsi anpil, ou konnen m renmen nou anpil, n ap wè nan yon pwochèn videyo, baw!